Kòman w ye? M panse w byen avèk Jezikri. Jodi a la nou pral pale de yon sijè ki vrèman tabou, ke anpil moun toujou pè debat nan legliz yo. Masturbation. De masturbation. Gen anpil moun ki rele l LP, yo rele l Dieu seul me voit, yo rele l m pral moute yon drapo. E gen anpil nèg e gwo aktè yo di m pral touye yon bandi. Kisa k masturbation an? Masturbation nou ka defini l se lè yon moun chwazi satisfè pwòp tèt pa l pou kont li. Èske sa se yon pwoblèm? Èske sa se yon peche? Èske Bondye pa dakò? Èske Bondye ap pini m pou yon ti bagay m antre nan yon chanm m rete m kache m pase poup poup poup? Kisa Bib la di sou sa? Èske l peche? Oubyen l pa peche? Èske l ka gen enpak sou sante m? Oubyen tou, èske l ka fè gwo dega espirityèl? M ka pran 90 pousan moun ki egziste pratike ak sa menm omwen yon fwa, swa pa yon eksperyans yo anvi fè, swa yon moun yo tande k ap pale ladan epi yo just ale al eseye l pou wè sa k gen ladan l. Gen k pa renmen l, gen k tou kole. Mwen menm pèsonèlman, Jezi Kris fè m gras. M se yon moun ki te akwo, m te konn fè l prè de 3, 4 fwa. Gason toujou itilize swa yon librifyan, gen k itilize bave. Gen boutèy chanpou pa ka fè yon semèn lakay yo. Tèt yo toujou grenn, chanpou yo fini vit. Nenpòt moun lè y ap fè l, yo just antre fèmen tèt yo yon kote, kote moun p ap wè yo gad anwo, yo gad anba, yo fè l, men yo pa janm gad anlè. Humm! Talè, w ap layite kò w la. An ou panse syèl la pa gen va? Gason yo espesyalman yo toujou ale yon kote moun pa ka wè yo, swa ou fin gade pònografi osinon te wè yon bagay ki eksite yo. Gen moun ki ka wè yon fi k mal chita, yo tou rete je kale, yo pa janm bat li swa jis pou yo ka al degaje yo. Fi yo menm, yo konn itilize sextoy, yo konn itilize dwèt yo lè yo pa ka jwenn yon patenè pou satisfè yo, yo just fè l otomatikman pou kont yo. Kisa Labib di sou koze masturbation? Nou pa Bondye, nou p ap janm Bondye. Ann fè yon ti lojik nan nivo òm nou pou n wè kisa k gen nan masturbation. Imajine w, ou antre yon kote moun pa wè w, ou itilize men w ankò, w ap kouche a pla men w, ou kouche a pla men w, ou kouche a pla men w. Bon, gason li menm se yon bagay ki tèlman konplike. Imajine w fè prè de 3 minit, 10 minit, sa depann de eksitasyon moun nan, jis kounye a pou l ka jwi de sèlman 5 segond a 7 segond. Pou l jete yon bagay ki vrèman enpòtan ki se semans lan yo rele spèm ki gen plizyè spèmatozoyid, si l te kwaze ovil, yo te ka fè sa k rele la pwokreyasyon. Kounye a yo pran semens sa yo jete l nan twalèt, yo jete l nan dra, yo jete l nan papye ijyenik, yo jete l dèyè mi, yo jete l nan kwen kay. Si tout semans sa yo jete a te kòmanse ap pale, bon, te ka pase bò tou ego rale w, yon ekip pitit rale w. Kounye a kisa Labib di sou sa? Nan Pwovèb 16 vèsè 30 li di konsa, moun ki fèmen je l sèlman pou l livre avèk des pensées ki pèvès, epi k ap pede mòde bouch li, li gentan komèt mal la, li gentan konsome l. Kounye a ou pral vin di m, non, sa pa peche, paske lè m ap mastibe, m ap pede panse avèk pye bwa. Ou serye? Jezi di nan Matye 5 vèsè 27 a 30, li di konsa, yon moun ki gade yon fanm mal sèlman, li gentan komèt yon peche. E l di si se zye dwat ou ki enpeche w sèvi Bondye byen, pito w pete l w al nan syèl la bòy, ke w al nan lanfè a de je w. Si je m enpeche m sèvi Bondye, m pito avèg pou m al nan syèl. Enben, kounye a, konbyen jèn gason k chwazi rete san koulout tou pou y al nan syèl? Gen anpil moun ki di mastibasyon pa ekri nan Bib la. Piske Labib pa mansyone l, sa vle di li bon pou sa. Plen sijè ki tabou, menm jan avèk marijuana, Bib la pa ekri, menm jan avèk anbrase fi an, èske w gen dwa pran lang, Bib la pa ekri. Si Labib t ap pran pou l mansyone tout peche ki gen, lè w ta pral legliz, chak moun t ap oblije lwe yon gwo kanntè pou yo ta met Bib la, paske l ta pral twò lou. Nan eksperyans pèsonèl mwen, m ap di w, gen anpil gason k ap gade videyo sa. Pa gen de lè ou fin mastibe w regrèt ou fè l? Ou wè imedyatman ke w kòmanse ap mastibe, ou vin ouvè pòt a dè demon. Yo vin rantre, gen de bagay yo vin gen kontwòl sou vou. Gen de bagay ki ka fèt ki t ap byen mache, ou wè yo rete yo bloke. Paske tèlman moun sa vin fè l nan yon nivo, moun sa vin gen dè lejyon k abite l, paske l vin tèlman pratike, yo ki adikte. Depi yo sèlman, menm yon fant pòt sifi pou yo mastibe. Yo wè yon fant pòt, yo wè yon rido, yo wè yon fè sèso, tèt yo gentan pati. Moun sa yo se moun ki posede a wo nivo. Gen moun bay yo bay kouran sifi tèlman kontan l mastibe. Ou vin envite dè mari e dè fanm de nwi nan lavi w. Kounye a w ap pede w ap kouche a fanm. Gen anpil nèg ki toujou ap griyen dan yo. A monchè yo, yèswa m kraze yon fi. Poukisa ou fè sèks nan rèv la, ou pa menm fè 3 segond ou sal kò nan reyalite a? Ou panse se yon senp afè? Ou wè dans le monde spirituel, semans ou li gen yon grand enpòtans. Paske se li menm ki se posterite w. Kounye a èske l posib pou kanpe mastibasyon an? Kisa pou fè pou kanpe l? Premyèman, ou bezwen livre w bay Jezi, ou bezwen aksepte Kris nan vi w. Dezyèmman, si w legliz w ap pratike bagay sa, e menm si w pa legliz tou, ou bezwen pou konfese peche sa a yon lòt moun, pou kondane l. Paske w gen yon espri ki deyò espesyalman k ap anime w, ki anvi w fè tenten sa chak jou, jis pou yo ka toujou gen aksè nan vi w. Twazyèmman, ou bezwen yon lidè espirityèl ki pou fè yon operasyon de delivrans pou ou, pou ka ede w sòti anba anpriz sa. Katriyèmman, w ap kòmanse pa dile tout sa ki ap eksite w pou mastibe. Senkyèmman, ou bezwen lage w nan lapriyè e le jèn pou di Senyè m pa dakò. Li enposib volontèman pou yon bon jou maten w di w leve w kite l. W ap tonbe ladan l kanmenm. Men pi gwo bagay ou ka fè pou kanpe mastibasyon an, li rete remèt lavi w a Jezi epi al kot Bondye kondane l. Paske souvan se yon espri enpur ki dèyè sa, jis poukisa? Pou w ka souye tèt ou e pou w ka pa jwi gras Bondye nan lavi w. Zanmi m, ou pa ka chanje tèt ou. Se Kris ki pou chanje w. Masturbasyon gen gwo danje sur le plan spirituel. Bib la mansyone l di ni fi a ni gason yo youn pa mèt kò yo. Se lè w marye kounye la fanm ke w pral pran pral gen pouvwa sou ou e gason ke w pral pran pral gen pouvwa sou kò w. Men toutotan w ap viv, ou pa gen dwa pran tèt ou pou w ap vyole tèt ou. Paske gen de masturbe ou masturbe, se yon vyòl ou fè wi. Au nom de Jésus Christ n ap avanse fè pa bliye subscribe epi m ap tounen avèk yon lòt video pi apwofondi pou m di w kisa pou fè egzakteman pou di non apre jodi a ou pap tounen nan masturbasyon. Wè men men m pran Jezi e m kite moute drapo pou lavi, m pa nan asansè ankò. Men zen an, men zen an, si nou bezwen konn zen an fè yon ti bredjenn nan pwen an fè tout ti medam zizim yo fè an, an, sa k pa ka kenbe rele anmwe.